Kounye a Juniz, ou pap ka patisipe nan fèt ou a demen si Bondye vle. Renel w ap ka patisipe nan fèt la si ou reponn 3 nan 6 kesyon m pral poze w la a yo. Pèp ayisyen nou pral kriye. Poze m yo non Juniz. Men premyè kesyon an Renel. Mamit, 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 ki repons lan? Repons lan se mamit pou mezire plizyè fwa. Non Renel, repons lan se mamit kib. Kesyon nimewo 2. 5 bèf ap pase dan you machin, 2 tonbe, konbyen k rete? Juniz, rete 3. Non Renel, rete 2. Kesyon 3. Bourik, bourik, sa sa bay? Sa bay bourik okare. Ok, kesyon nimewo 4. Yon machin pran 15 gason ak 13 fi. Konbyen moun machin nan pote? Juniz, machin nan pote 28 moun. Kilès 3 moun yo pale de yo plis sou chèn Niko Komedi a? 3 moun sa yo se Ton Niko, Juniz ak Dada. Sizyèm kesyon, ki atis sou chèn Ton Niko a ki fè plis pale? Atis sou chèn Ton Niko a ki fè plis pale se Sabrina. Non atis la se Juniz. Renel ou pap ka patisipe nan fèt la, ou reponn 2 kesyon sou 6. Dakò. Jodi vandredi 27 desanm lan, mwen menm Ton Niko ap prezante esketch sa a nan fèt Juniz lan. Eskiz mwen pou Juniz ki fè metriz ak tout machandiz li ki boure nan yon valiz ak konpaye Maniz ki sanble ak yon moun ki pral pran yon ti priz nan yon antrepriz. Nan fèt la, Dada ak Junior, ki se manman ak papa Juniz, pote yon bèl pye rakèt ak tout yon pikèt pou mare bèt a nèt menm ki soti Pwentarakèt pase nan yon fenèt an kachèt, li pran yon bòl piskèt fèmen nan yon bonèt. Woy! Woy, m pa t tande sa! Mwen menm Elsie m ap di Dyefèt papa m pa ka vin nan fèt la akoz li fèt frè li ak Elifèt se de fo pwofèt ki pa pafèt men ki fè defèt nan anfoul mèt yo, yo transpòte yo sou yon malèt k ap fè mawoulèt jis ka Nènèt ak Kèlinèt. Mwen menm Ramon, pitit Remon, mwen vin ankouraje Jeniz pou li pa kite riz plen kè li, ni fè menmiz sou sa ki pa pou li, men pou li travay ak pasyans dekwa pou li jwenn sa li bezwen pou l pa konpare ak yon vonvon nan chivon. E se souwè mwen pou ou Jeniz. À l'occasion de la fête de l'anniversaire de naissance de Ton Nico, demain 29 décembre 1977, je vais vous présenter une biographie de Ton Nico. Ton Nico est né le 29 décembre 1977 dans la commune de Chantal, au département du Sud. Il devenait comédien à l'âge de 16 ans. Il passait plusieurs années dans la comédie et faisait rire beaucoup de gens à gorge déployée. Ou mal pati. Mais cette dernière n'était pas remarquable car les réseaux sociaux n'étaient pas en grande manchette à l'époque. Ton Nico a commencé cette œuvre dans les églises et a passé 29 ans sans se faire reconnu à travers les réseaux. En août 2023, il a créé sa propre chaîne connue sous le nom de Nico Info Magazine, dit Nicolas Media, sur YouTube et sur Facebook. En 2024 encore, il présente une autre chaîne appelée Nico Comédie sur TikTok et sur YouTube. Il fête son 47e anniversaire de naissance demain 29 décembre 2024. Il vous remercie tous pour vos supports. Continuez à supporter Nico Comédie sur TikTok et sur YouTube. Merci beaucoup.